Bonjou, bonswa, depan de lè nou pral gen chans gade videyo sa. Jodi a nan videyo jodi a nou vin montre w e kòman pou valide chanèl YouTube ou byen fasil e san pwoblèm e ki vrèman fasil. N ap mande w pou swiv senpman. Ok, n ap mande w swiv epi sa ke nou di w pou fè yo, w ap fè yo nòmalman san pwoblèm. E se yon fason dekwa pou kapab valide chanèl YouTube la yon fason lè yo abòne ansanm avèk ou pou abòne a pou kapab jwenn ou, jwenn tout abòne yo. Epi tou, se yon fason pou chanèl ou a ka yon e yon jan pwofesyonèl tou. Ok, paske otomatikman e chanèl ou va valide, li vin parèt yon chanèl ki pwofesyonèl e nenpòt e kèl moman yon moun ka monte sou YouTube, li tape non chanèl ou an epi l kapab monte paske l valide. M panse nou tande byen. Senpman n ap mande pou nou swiv videyo a de kòmansman avèk finisman pou nou kapab jere tèt pa nou san pwoblèm. Deja n ap di w si w renmen ide a pa neglije met yon like sou videyo a pandan se tan w ap gad videyo a. Epi pa bliye, si w te gentan abòne nou di w mèsi, si w potko fè l tou nou espere w fè l pou kapab ankouraje travay lan. Nou prale sou navigatè Google Chrome. Lè nou rive sou li, n ap tape nan ba de rechèch la, youtube.com. Tande byen, youtube.com. Men li, youtube.com. Epi w ap tape dwèt ou sou li, otomatikman ou fin fè rechèch la anlè a. Mwen menm rezon ki fè m toujou jwenn li, paske m toujou souvan itilize l. Aprè sa, w prale nan 3 ti pwen sa ke nou wè ki adwat lan, n ap tape dwèt nou sou li. Epi l ap ban nou entèfas la konsa, nou pral mete telefòn nan sou vèsyon òdinatè. Anpil nan nou menm konnen kòman pou nou met telefòn nou sou vèsyon òdinatè. Epi n ap tape dwèt nou sou li. Otomatikman nou fin tape dwèt nou sou li, nou ka remake paj lan ap aktyalize. Epi pou l kapab ban nou yon lòt entèfas. Lè l ban nou entèfas la konsa, nou prale nan foto ki sou pwofil chanèl nou an. N ap tape dwèt nou sou li. Epi nou prale nan paramèt. Ok, men paramèt lan. Kote w wè nou wè m ansèkle a. N ap tape dwèt nou sou li epi m ap bay ekran yon ti zoom pou nou ka wè kote ke mwen pral klike nan koulè ble sa yo. Ok, nou wè. Epi kote m pral klike, m pral klike sou eta e fonksyonalite de la chaîne. Tape dwèt mwen sou li. Lè m fin tape dwèt mwen sou li, li ban m entèfas la konsa. M ap ba l yon ti zoom ankò. Paske n ap swiv. M prale kote ki di valide a, m pral tape dwèt mwen sou li. Kote w wè ki di valide a. Tape dwèt mwen sou li. M ap fè yon ti ouvri ekran ankò tou piti. La m deja nan peyi Chili, w ap wè kote li deja mansyone la, Chili. Si toutfwa ke li pa ta mansyone nan peyi kote w ye a, pa egzanp, si w ap viv Brezil oubyen Sendomeng, Etazini, whatever, w a pral tape dwèt ou sou ti ang sa. Otomatikman ou tape dwèt ou sou li, l ap ba w tout rès peyi yo nèt. Si w ta remake ke li pa ba w peyi kote w ye a otomatikman, ebyen peyi kote w ye a ou pral fè rechèch li nan ba de rechèch sa yo la, nan zòn sa yo, epi otomatikman ou jwenn peyi kote w ap viv lan, si toutfwa ke li pa ta parèt otomatikman, epi otomatikman ou jwenn li la, epi w ap tape dwèt ou sou li, epi li pral parèt nan pozisyon ou wè ki make Chili an. Ya, sa nou fin avèk pati sa. Dezyèm pati ke n ap pran, nou pral wè kote ki di Appelle-moi par message vocal automatique. Sa vle di, pou kapab valide e chanèl YouTube lan, y ap mande w èske se pa mesaj vokal oubyen èske se pa mesaj SMS. Se de opsyon yo bay. Kidonk, m konseye nou di se pa SMS anba. Ok? Sa vle di pa SMS pou yo voye e kòd validasyon an ba nou. Ebyen, kisa w ap fè? W ap tape sou dezyèm nan. Epi w ap wè espas sa, w ap met nimewo telefòn nan. Nan espas sa ki ou wè ki vid lan, men ni la. W ap met nimewo telefòn nan la. M ap pran yon egzanp. M ap pran yon egzanp avèk nou. Swiv byen, se yon egzanp m ap pran avèk nou. Ok. Apre sa, m ap anvwaye l ale. Lè m fin anvwaye l, w ap wè nan zòn sa. Egzanp wi m pran avèk nou. Y ap voye kòd validasyon ba nou apre nou fin antre nimewo telefòn nan nan espas ou wè mwen sot voye ba nou an. Apre sa, y ap voye kòd validasyon an ba nou. Lè yo fin voye kòd validasyon an ba nou, n ap pase men nou anlè ekran an konsa. Ok, n ap pase men nou anlè ekran konsa pou n al chèche kòd validasyon an. Mwen menm yo pa voye l ban mwen, rezon m pa met nimewo a kòrèk. Tande byen, m pa met nimewo a kòrèk. M swete nou tande, paske se yon videyo ke m pral mete sou chanèl la, m pa oblije met nimewo a kòrèk, paske yon pakèt moun ap fè dezòd avèk nimewo telefòn moun. Byen ke nimewo m nan se yon nimewo ki anpil moun konnen, bon, sa pa pwoblèm. Kidonk, lè yo fin voye kòd validasyon an ba ou, w ap antre l nan espas sa la. Se kreyòl ke m pale, e se pou Ayisyen ke m fè videyo a plis. Ok? M panse se nou menm k ap ka konprann sa ke m ap di an kreyòl la. Otomatikman yo fin voye kòd validasyon an ba nou, l ap gen 6 chif. N ap antre l nan espas sa la. Otomatikman nou fin antre l, n ap anvwaye l la. Otomatikman nou fin anvwaye l, nou pa gen anyen a wè. Chanèl la li menm, l ap valide otomatikman, san pwoblèm, san grate tèt. Dakò? San pwoblèm, san grate tèt. M ap fè bak. Dayè, m fin avèk pati sa. M panse n ap kapab jere tèt nou. Nou pa bezwen ke pou m pral mete tout bagay pèsonèl mwen epi pou m pral bagay. Paske sa se yon lòt chèn ke m genyen, yon lòt kont, yon lòt chanèl. E chanèl pa m nan li menm, li deja e valide. Ok? Kidonk, m vin pran egzanp la pou m kapab montre nou, pou m kapab ede nou, e nou menm ki pa twò konnen mouvman an byen. Epi m ap fè bak pou m al montre nou lòt sa ki gen pou wè ansanm avèk pati sa ki m andedan nan. Ok? E pa bliye m ap pwofite di nou, si toutfwa ke nou wè yo, nou ta voye nimewo ale wè yo pa ta voye mesaj la ba nou, n ap tounen bak epi n ap re-antre l menm jan ankò pou yo ka voye l ba nou. Paske souvan yo konn voye l ale epi yo pa voye l rapid ba ou epi w ap re-antre l ankò epi pou yo voye l ba ou. Sof, swiv sa m fè a byen san pwoblèm pou fè l. Se pa yon bagay ki difisil. W ap wè nan zòn sa kote ou wè ki make, m pral ansèkle l. 0 avètisman su 3 pou atteinte aux droits d'auteur. Sa vle di, souvan gen yon pakèt moun ki konn pran nan dwa dotè, w ap wè yo di chanèl sa li gen 0 avètisman. Sa vle di, yo pa avèti l e o nivo de dwa dotè tankou ou konnen, lè w itilize videyo yon moun, ou ka pran dwa dotè, w ap wè chanèl sa li gen 0 avètisman. Se menm jan ou menm ou kapab vin kontwole nan pati sa, èske chanèl ou a li menm li pa pran nan dwa dotè nan pati sa. Nan zòn sa ankò, ou pral wè kote, bon m avanse l pi byen pou nou. Nan pati sa w ap wè kote yo di konsa, 0 avètisman su 3 pou non respecte du règle de la communauté. Sa vle di yo di, vous n'avez aucun avertissement pour non respecte du règle de la communauté. Kidonk, ou konnen YouTube li menm li gen yon pakèt e lòd ke li mete pou moun respekte. W ap wè yo di chanèl sa a gen 0 avètisman. Ou konnen se 3, otomatikman nan 3 avètisman sa yo, si toutfwa ke ou pran tou le 3, yo ka sezi chanèl la. Ebyen se konsa, nan pati sa tou w ap kapab vin verifye si toutfwa ke ou pa genyen e avètisman e ki donk ki se kèk pwoblèm ki e lye ansanm avèk chanèl YouTube an. Ebyen se la nan met yon fen avèk videyo a. E tchaw tchaw a la pwochèn. M panse nou wè sa ke m sot fè a, m panse n ap jere tèt nou san pwoblèm.